Kèt! Sa e pa nèg pen avan yè, mesye. Kèt! Sa m ta fè pou yo la menn? Yo chak a yon pen nan men yo wi menn. E de chantè pale. Alòs ki ke isi. Ou pran 10 goud ladan. Non papa, yo te ban n 5 dola pou nou de. Yo te ban n, non, 10 dola. Wi, 10 dola. Yo ban n 10 dola pou nou de. Pou mwen a di. Kèt! Ok, m konn sa m pral fè. Ey! Sa pa misye. E pa misye ki te manje pen nan? Ki plan w? Ki plan w? Sa l gen la? Se tankou yon grangou k ap kriye kaka. Oh, mesye. Ok. Pa mwen non, mesye. Kisa? Kot m ap kole la, mesye, m grangou, mesye. Pa mwen non. No, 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 no. Sa vle di la, ou grangou la menm kanpe ou pa ka kanpe? An kanpe m pa ka kanpe non mesye. Si m te ka kanpe mesye, chita m t ap chita menn. Si m te ka kanpe chita m t ap chita? E vòlò e. Ah mwen mesye, mwen pa renmen nou mesye. Oh. M ap brase bouda w konsa. M ap E de chantè pale. Alòs ki ke isi mesye. Oh mesye, mwen pa renmen nou mesye. Oh mesye. Men. Mwen m ap kòde. M ap kite bouda w konsa. Ah mesye, mwen pa renmen nou mesye. M pral pran pen la. Men non. M ap vini jwenn yo. Dan w frèt. Sa w fè l? Baba.